Salut tout moun, map di w byenvini sou chanèl Info Plus Tube la pou yon lòt videyo. Jodi a, mwen pote pou nou meyè fason ou kapab fè pou ale viv oubyen etidye o Kanada. Nap di mèsi a tout moun ki abòne ak kanal la, e nap bat yon gwo bravo ak ou menm kap gade videyo sa ki pral abòne kounya menm. Ou gen enterè pou w abòne paske lòt semèn nap vin a anpil prim pou fanatik yo. Nap envite w gade kòman ou kapab abòne ak chanèl la e sitou aktive klòch notifikasyon an pou w ka jwenn chak videyo ke nou poste. Desideman, Kanada se youn nan peyi anpil moun reve viv oubyen etidye. Se sa k fè mwen vini ak videyo sa a pou nou, apre anpil rechèch e konsiltasyon ak zanmi k ap travay nan zafè imigrasyon nan peyi Kanada. Nan videyo sa a, n ap jwenn tout enfòmasyon konsènan demach ak tout sa w ap gen bezwen ou kapab fè si w ta vle imigre oubyen etidye nan peyi Kanada. Malgre anpil peyi tankou Etazini e anpil peyi ann Ewòp ap pwoteje fwontyè yo pou moun pa antre, peyi Kanada rete yonn nan peyi ki ouvri pòt li ak imigran, sitou ak moun ki pale fransè oubyen anglè, kar nou konnen se yon peyi bileng. Jan nou tout konnen n, pati nan yon peyi etranje mande anpil demach e li mache ak kèk egzijans. Nan videyo sa a, nou pote pou ou tout etap ke w ap gen pou franchi pou rive atenn objektif sa a ki se al viv oubyen al etidye nan peyi Kanada. Nou pral ba ou yo etap yo youn apre lòt, yon fason aske pou videyo a ka plis klè e pou nou detaye l byen. Premye sa w ap gen pou fè se verifye validite paspò ou a. Nou tout konnen deja pou vwayaje ak premye sa yon moun dwe panse se ak paspò. Se sa k fè pou w kòmanse demach yo ou dwe gen yon paspò valide, sa vle di ki gen omwen 6 mwa avan li ekspire. Se sa yo mande kòm premye egzijans, men nou tout konnen deja pwosesis sa yo konn pran ti tan, li t ap mye si paspò a ta gen omwen 12 mwa avan li ekspire pou pi piti. Paske yo toujou konseye w pou w antame pwosesis sa, fòk ou pran 8 mwa avan dat la ou vle pati a. Dezyèm etap w ap gen pou fè se postile nan yon inivèsite kanadyèn. Pou postile nan yon inivèsite li pa difisil. Ou ka fè l pa mwayen entènèt oubyen si w gen yon moun laba deja ou ka fè l pran enfòmasyon yo pou ou epi li fè enskripsyon an byen rapid pou ou. W ap jis bezwen yon dosye pou chak inivèsite ke w ap postile yo. Sa k fè m di chak inivèsite, yo toujou konseye w lè w ap fè jan de enskripsyon sa yo pou w fè l nan plizyè inivèsite, an ka ke youn ta refize w, pou w jwenn omwen youn ki aksepte w. Ou dwe voye dosye sa yo ant premye janvye ak premye mas. Frè enskripsyon yo varye ant 40 a 60 dola, sa pral depann de inivèsite a. N ap raple w, pou kòmanse pwosesis sa, fòk ou gen sètifika bakaloreya w, sa nou rele klas filo ann Ayiti a. Sa se lis kèk inivèsite ki bay pèmi sa ak etidyan etranje. Sa vle di inivèsite sa yo aksepte etidyan etranje vin etidye nan inivèsite a, yo menm ba ou pèmi an tou. Inivèsite McGill, Inivèsite Laval, HEC Montréal, Université de Montréal, Université du Québec, pou n site sa yo sèlman. Sa n di la yo, genyen plis lòt inivèsite toujou, san n konte sa yo rele enstiti de kapasitasyon yo ki aksepte moun tou. Men nou ba ou lis sa yo ki plis koni e moun fè demach sa yo pi plis ladan yo. Sa vle di, inivèsite nou sot site la yo se referans nan domèn sa. Twazyèm etap ou dwe fè, se fè yon demand de pèmi detid minimòm 6 mwa. Yon fwa ke inivèsite ou te chwazi fè enskripsyon an reponn ou, ou gen pou fè demand de yon pèmi pou w kapab al etidye nan anbasad kanadyen ki nan peyi w ap viv la. N ap raple w ke w ap gen pou w rasanble pyès sa yo. Yon paspò valid, jan n te di l nan entwodiksyon an, ki se omwen 1 an. Si dat la prèske fèt, li ka gen 6 mwa, 8 mwa, li p ap yon pwoblèm. Yon lèt dakseptasyon de inivèsite ou te chwazi a, sa vle di lèt inivèsite a voye ba ou pou l di w ke li aksepte enskripsyon w nan. Yon sètifika medikal, yon prèv de sòlvabilite ki pwouve ke ou kapab asire depans ke w ap gen pou w fè san w pa bezwen travay. Prèv de sòlvabilite a, li kapab yon relve bankè. Yon sètifika medikal, kazye jidisyè ki pwouve ke ou pa fè pyès zak nan peyi orijin ou, w ap genyen pou peye frè ki fikse pa anbasad la pou analiz dosye ou a. Katriyèm bagay w ap gen pou fè kòm demach, se enskri nan yon konpayi asirans. Sa vle di yon konpayi asirans maladi. Se youn nan bagay ki trè enpòtan pou m pa di obligatwa. Men, se yon avantaj li ye paske nou konnen lasante nan tout peyi koute anpil lajan. E se sa k fè li toujou bon e yo toujou mande depi w ap vwayaje nan peyi, fòk ou gen yon asirans sante an ka ke ou ta malad ki kapab reponn avèk bezwen w pou w ale lopital, si w gen yon tèt fè mal, nenpòt sa w genyen an, pou w kapab gen aksè a lopital san ou pa bezwen depanse anpil kòb. Se poutèt sa, li toujou bon e yo toujou mande l kòm dokiman yon sètifika de asirans maladi. Men pou Kebèk, ou kapab benefisye l gratis gras ak fòmilè sa yo ki se SE 401-Q-106 oubyen SE 401-Q-102. Y ap ba ou aksè ak yon kat rezidans maladi lokal, men ou ka mande yon ekstansyon pou fonksyone nan tout peyi a. Piske nou konnen Kebèk se youn nan pi gwo rejyon ki genyen, kat dasirans sa a pafwa li fonksyone sèlman pou rejyon Kebèk la. Men konsa tou, ou kapab mande pou yo fè yon ekstansyon pou kapab fonksyone nan tout peyi a tankou kapital peyi a ki se Ottawa, Toronto, tout kote sa yo nèt, depi yo ba ou ekstansyon ou kapab al lopital nenpòt kote nan peyi Kanada. Senkyèm bagay w ap gen pou fè se chèche yon lojman. Anpil nan inivèsite sa yo mwen te site nan kòmansman videyo a, pou n pa site yo yon dezyèm fwa, yo gen pansyon. E se andwa ideyal pou ou menm ki se etranje ki pral etidye nan peyi Kanada ta dwe rete, si w pa gen moun nan peyi a. Si w gen moun k ap ba ou aksè avèk kay, bon, n ap di li ka pi bon pou ou. Men si w pa gen moun, se andwa ideyal la pou w rete. Li gen anpil avantaj ladan l, tankou ou p ap peye transpò, eksetera. Ou p ap peye kouran, ou p ap peye dlo, w ap bay yon sèl kòb pou tout ane a. Sa kapab koute anviwon ant 2500 a 3000 dola pa ane. Sepandan, si w vle viv nan apatman prive, w ap bezwen pou pi piti 350 dola pa mwa. Lè w miltipliye l pa 12, li gentan bay 4200 dola. Ann di si w viv nan pansyon an, w ap peye 2500 a 3000 dola, w ap gentan ekonomize 1200 dola. Plis, anplis de sa, si w al viv nan yon apateman, w ap gen lòt frè de fonksyònman pou w peye, tankou w ap peye transpò, w ap peye kouran, w ap peye dlo, w ap peye anpil lòt bil entènèt, men nan pansyon w ap gen aksè a tout sa. Li prefere li rete ak moun k ap fè demach yo pou ou a pou l chwazi ki kote w ap viv e ki kote ou kapab, ki kote k ap pi bon pou ou. Mèsi a tout moun ki gade videyo a rive jis nan bout li. N ap envite w abòne ak chanèl la epi aktive klòch notifikasyon an pou w ka pa rate pyès videyo ke nou poste. N ap raple w, nou genyen anpil videyo k ap vini nan stil sa, men avèk plizyè peyi diferan, sitou peyi an Ewòp. E nou ka genyen kèk envite kòm moun k ap viv nan peyi sa, k ap pale w kòman yo te ale e kòman ou kapab fè pou w ale tou ou menm, si w genyen, si w vle kite peyi kote w ap viv la. Men, kisa w gen pou fè, w gen enterè pou w abòne ak chanèl la, epi pou w pa rate pyès videyo ke nou poste. Epi kite yon kòmantè pou di nou ki videyo ou ta renmen nou poste e kisa ou ta bezwen konnen anplis de sa, epi nou menm n ap reponn ou nan yon lòt videyo. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.